Tps Haiti, Jij Ana Reyes poko siyen pou leve enjonksyon an, èske sa vle di tps la poko fini? Benefisyè tps ki nan Ohio yo, ICE kòmanse mete braslè nan pye yo, moun ki nan Philadelphie benefisyè tps yo, ICE kòmanse mete braslè nan pye yo. Men verite a medam mesye. Salut tout moun, byenveni sou platfòm paw la, Godlo Mondial TV, se yon plezi pou nou a chak fwa nou jwenn opòtinite sa pou n antre lakay ou vin enfòme w, edifye w de tout sa kap pase nan aktyalite a. Jodi a ki se lendi 3 out 2026 la, nou pral pale sou youn nan pi gwo kesyon ki genyen nan kominote ayisyèn nan depi kèk jou. Anpil moun ap mande, poukisa jij Ana Reyes poko siyen lòd pou leve enjonksyon li te mete an fevriye 2026 la pou tps la pat fini definitivman? Èske sa vle di tps la toujou pwoteje? Oswa èske se sèlman yon kesyon de tan avan DHS aplike desizyon Kou Siprèm nan? Ebyen medam mesye, nan videyo sa a nou pral analize sitiyasyon an etap pa etap, san rimè, san emosyon, men daprè fason sistèm jidisyè ameriken an fonksyone. Se youn nan rezon m ap mande w si w se nouvo sou platfòm sa a, e abòne ansanm avèk nou, gade videyo sa a jiska lafen, poze kesyon si nesesè e pataje videyo sa a o maksimòm pou plis moun ka benefisye. Medam, mesye, gen anpil moun k ap poze tèt yo kesyon aktyèlman la, ki kote dosye tps la ye egzakteman? Jan nou konnen an, medam, mesye, Kou Siprèm Etazini te deja pran yon desizyon ki favorize Depatman Sekirite Enteryè peyi Lèzetazini ki se DHS. Desizyon sa a vle di gouvènman federal la jwenn otorizasyon pou kontinye ak politik li pandan batay legal la ap kontinye sou dosye tps ayisyen an. Sepandan, gen yon detay ki fè anpil moun konfonn. Jij Ana Reyes, ki te mete yon enjonksyon an fevriye 2026 pou bloke aplikasyon desizyon DHS la, li poko siyen yon nouvo lòd ki retire enjonksyon sa a. Se la a kesyon an leve, medam, mesye. Èske sa vle di tps la toujou pwoteje? E, medam, mesye, li enpòtan pou nou konprann diferans ki genyen ant yon reta pwosediral ak yon nouvo desizyon legal. Yon jij kapab pran kèk tan pou prepare oswa siyen yon lòd, men sa pa vle di li anile oswa li pa respekte desizyon Lakou Siprèm nan. Gen anpil moun ki fè konnen ke jij Ana pa respekte desizyon Lakou Siprèm nan ki te mande pou l ale nan menm sans, pou li siyen rapid pou l bay otorizasyon li leve stay la, pou DHS ka fè sa l dwe fè ansanm avèk benefisyè tps yo. Nan sistèm jidisyè amerikèn nan, medam mesye, desizyon Kou Siprèm nan gen plis otorite pase desizyon nenpòt tribinal distri. Kidonk, kesyon an pa vrèman si jij Ana Reyes dakò oswa pa dakò. Kesyon an se kijan tribinal la pral egzekite desizyon ki soti nan pi gwo tribinal peyi a. Kisa DHS ka fè, medam mesye? Si tribinal distri a pran twòp tan pou aji, kidonk jij Ana Reyes, DHS kapab mande tribinal la pou egzekite desizyon an pi vit. Paske jij Ana Reyes te sipoze siyen depi semèn ki pase a pou l leve stay la, kidonk pou benefisyè tps yo, e definitivman, menm ke DHS pibliye sou E-Verify, depi le 27, tout moun ki te gen pwoteksyon kat travay e anba tps, yo ekspire definitivman. Men medam, mesye, e jij Ana Reyes poko leve enjonksyon an. Se poutèt sa, medam, mesye, anpil ekspè nan imigrasyon kontinye konseye moun tps yo prepare tèt yo pou nenpòt chanjman ki kapab rive. Li enpòtan pou nou konnen sa, medam, mesye. Nan moman sa la, fòk nou prepare tèt nou ak nenpòt bagay ki kapab rive. Kisa moun tps yo dwe fè nan aktyèlman la a, si w se yon benefisyè tps? Premye bagay la, pa pran okenn desizyon sou baz rimè. Kidonk, jij Ana Reyes poko siyen, e nan Ohio nou kapab wè kote ICE kòmanse kontakte de benefisyè TPS, moun yo ale nan ICE, yo mete yon braslè nan pye yo, e yo kòmanse resevwa mesaj pou yo pase nan biwo ICE, e moun sa yo gen yon braslè nan pye yo, kidonk, ki gen randevou pou yo retounen nan tribinal pou al deside si wi ou non y ap ba yo azil pou yo ret nan peyi a oubyen y ap depòte yo. Ki ekstrèmeman enpòtan. E dezyèmman, medam, mesye, kontinye swiv tout kominikasyon ofisyèl DHS avèk USCIS. Depi w se yon benefisyè TPS aktyèlman la, toujou verifye kont USCIS ou regilyèman. Twazyèmman, si w gen yon lòt opsyon imigrasyon tankou yon petisyon fanmi, azil, oswa nenpòt lòt dosye, pale ansanm avèk yon avoka imigrasyon oubyen avoka pa w la pou konnen ki etap ki pi bon pou ou. E gen anpil enfòmasyon, medam, mesye, k ap sikile sou rezo sosyo yo. Gen moun k ap di tps fini. Gen lòt moun k ap di li pa fini ditou. Men verite a, se ke sèlman tribinal yo ak ajans federal yo kapab bay desizyon ki gen fòs legal. Jiska mentnan m ap pale ansanm avèk nou la, sou E-Verify, depi le 27, DHS di tout kat travay fini. Se youn nan rezon, medam, mesye, lè nou fin tande yon enfòmasyon, li enpòtan pou n al verifye sit imigrasyon yo, DHS oubyen USCIS. Paske, nan moman sa la, nou kapab remake ke Amazon ki se youn nan konpayi nan peyi Lèzetazini te mande pou benefisyè TPS yo vin travay. Paske, jiska mentnan m ap pale ansanm avèk ou la, jij Ana Reyes poko siyen. Nou pa konn sa k pral rive. Men depi w se yon benefisyè TPS aktyèlman la, nou sipoze pran anpil atansyon, fè anpil prekosyon, paske ajan ice yo toupatou nan peyi a, y ap verifye, y ap fè tchèk. Depi w ilegal, ou se yon benefisyè TPS, yo kapab tou mete men sou ou. Mèsi avèk nou tout ki te prete m ekout nou pou n te gade videyo sa a, de kòmansman jiska lafen. E pa bliye medam mesye pou kounya la, le fèt ke jij Ana Reyes poko siyen lòd la pa vle di moun tps yo deja genyen batay la. Ni li pa vle di tou yo deja pèdi batay la. Konprann? Sa nou konnen se ke kou siprèm nan deja pale, ke donk tout je yo vire sou tribinal distri pou wè kijan l ap egzekite desizyon kou siprèm nan te bay. Nou vle pale de jij Ana Reyes. Bye bye a la pwochèn. N a rekwaze nan lòt videyo ankò. Pa bliye abòne, like e pataje videyo sa pou plis moun kapab benefisye, kapab benefisye.